Bonjou ou bonswa a tout moun fanatik lou pitit Bondye yo. Se ke non pam se Majistra Kiki e nèg kap bay pwoblèm nan fim nan nèg ki konpoze malfektè a ok nou wè kiyès ti granmoun nan ok sa ki toujou ansanm avèk de ti granmoun ki toujou ansanm yo ok mwen menm se yonn nan yo mwen menm se Majistra ok bon mwen di mèsi avèk tout moun ki toujou ap sipòte travay ke nap fè a e tout moun ki abòne. E sa tou ki pa abòne tou nou di w mèsi. E nap mande ke si ke ou pat fè sa, nap mande ke pou fè sa tou. Ok. Bon. Nou konnen san nou menm nou pa anyen. Ok, nou pap ka anyen, nou pap ka avanse, nou pap ka fè kenn efò. Men si ke ou toujou ap sipòte nou, toujou ap abòne epi pataje pou nou, de sa ke se pi gwo bagay ke ou ka fè pou nou, paske se sèl nan fason sa ke nap mande pou kapab sipòte nou. Ok, ap rele. Nap mande ke pou tout moun sipòte nou, toujou kontinye sipòte nou, e a tout lòt nasyon ki dèyè do nou yo, nou di yo mèsi, menm ke m pa pale lang yo a, men nou di yo anpil mèsi, anpil love. Ok, bon, se la ke map ka rete ansanm avèk nou. Silvouplè, pataje, epi fè kòmantè, epi toujou ban nou ti respè a. Lè sa tou nap gen plis kouraj pou nou kapab kontinye travay. E lè sa tou nou pap ka pèdi. Ou konnen, yon kokobe ki pa gen pye, li pa ka mache. Ou konprann? Men se ke nou gen moun dèyè do nou, toujou ap pataje pou nou, toujou ap sipòte nou. Lè sa ban nou plis kouraj pou nou kapab travay plis. Ok? Mèsi. Milan kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye, mwen di w li vo milan o. Si jodi a w ap soufri, pa touye tèt ou. Mwen di w avan lontan, etwal ou gen pou file o. Milan kay Bondye, mwen di w li vo yon jou. Yon jou kay Bondye. Konprann? Se tout sa se vanite, aksepte Jezi nan. Gade men, yo, deja di sa, gen lajan deja men. Pa pale m de bagay sa yo, tande men. Pa pale m de bagay sa yo, depi ou pale m de bagay sa yo, m santi tèt mwen chaje men. Yo pa fè m strese sou kont ou, tande men. Oh, oh. Ki kote w soti menm? Di m ki kote w soti. Di m ki kote w soti menm. E Bondye ki voye m sou chemen an la. Gen lè kèk djab ki voye w la menm. Ki pran vye bib nan men m la. Jezi voye w, Jezi voye w menm. Jezi voye w. Gèt mesye. Mesye. M pa wè Nicky Wa, m pa wè Ti Wil, m pa wè, ah. Gèt. Sa k ap pase konsa mesye? Nicky Wa li m pa wè, li konn ban m bri. Nèg la konn ban m bri, sa fè kèlke jou m pa wè l la mesye. Bon, Ti Wil menm. Yo men, m te ka fiziye w la, m te fè. M ale, tande m. Fizye. Wi. Ou wè si w te ka fizye nèg anlè a, m pa gen pwoblèm. Ou t ap tou fizye m la, m on fwa. M pa ka fizye. Men depi w pa kapab, sa vle di ou pa ka retire plim sou do m la. M pa ka retire plim sou do w. Monchè, ou konn sa k pase. Yo, yon dezyèm fwa ankò w fè sa. Yon dezyèm fwa w fè sa. W ap viktim, tande men. Monchè, pa panse mal. Nou menm nou pa vle sa. Nou pa vle pwoblèm nou menm. Nou menm nou vle lapè. Yo, m deja gen kòb mwen, m ap pa konn sa m ap di w la. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pwochèn fwa, m swete m wè w pou m ba w levanjil yon dezyèm fwa, dakò? Ah, monchè, men, pa gen pwoblèm. Kòm se sou wout la m ye, m panse m ap toujou rankontre w ankò, w konprann? Se timoun 2000 sa yo gate peyi a. Gade yon ti jèn, ou kwaze avè l, w ap bay levanjil la. Li di w li gen machin, li gen kòb, li gen pil fanm l ap woule. Timoun 2000 sa yo vre, mesye. E kanmenm, fò m jwenn misye ankò yon dezyèm fwa, fò m bay levanjil la kanmenm. Antouka, ou gentan konnen m pa ka dekouraje, paske depi Bondye ban m bay yon misyon, kèlkeswa jan sa ye, fòk mwen bay li. Fò m jwenn misye kanmenm. M pa wè Ti Wil menm non, e Dye. Mouri, mouri o mye. Sa k pase kèt. Se yon bagay m pa ka fin konprann mesye. Gad yon bagay, gad yon bagay, gad yon bagay, gad yon bagay. Bon, m byen di w nan moman m zewo. Ti Wil m pa wè. Bondye la ankò li pa tcheke m mezanmi m zewo. Ke mache li ba. Mayo, mayo, mayo. E, tèt la pa m tèt sa. Kanpe la toujou. Pase m ba bwat la, pran sa m ap pran. Bon, kòman ye patnè? Patnè pa m. Mesye o. Jodi a la, m pral nan mouda levanjil la la, m konnen. Men pou kò. M te fache ansanm avè bòkò a. Frè baton an toujou bon. Lè nèg yo fè m pèdi yon klèren. Antouka, m pral pran chans. Lòt tan m kwaze ak levanjil la, m pa konn kote m ap kwaze avè l. Ban m mache non. Mesye, m ap mache lontan la wi. M fon repoze non. Ay! Konnen, e kòmanse granmoun, men batay la anpil wi. Sa fon repoze la, l ap bon. Fò priye. Fò priye la, m alèz. La, la, anfòm wi. E kòman ye menm? Anfòm wi. Ou gen kòb nan mouda w la? Non, m pa gen non. Ou sonje sa m te di w la menm? An nou met ansanm pou nou fouye vakabon yo. Ah, sa w di la se vre wi. Nou ka gen kòb pou nou met nan mouda nou. Ah, ann ale non. Al pran lari a la, e bon, konnen. Kanmenm, depi se sèvitè w ye, ou pa ka ret lakay, fò w fè yon mache. Konprann? M ap fè yon mache la, m wè. M al fè yon ti preche pawòl levanjil la, ou konprann? Pawòl Bondye a, ou pa ka kenbe l pou kò w, fòk ou pataje l. Konnen pral gen dlo nan zye, fòk lite pou kapab jwenn Sovè a. Gad! Gade kòman levanjil dous. Mezanmi! Bon, m pa ka rete non, fòk m mache mwen. Oh! Se, gade, gade, gade. Misye, gen bon ti tan m pa wè mennaj mwen wi. Jodi a, m ap espere l la pase li konn pase la wi. Li konn pase la, m ap espere l mwen, misye pa pase. Fanm sa se fanm m renmen anpil, anpil, anpil. E pou pwomès ke m fè l, m wè l a twonpe m. Lè m ap kalkile, m pa panse l te ka fè yon bagay konsa. Paske m renmen l anpil, anpil. Oh! Men nèg sa yo. Mesye, pa di m la. Kidnapin di m non. Kot nèg sa yo prale ak zam sa nan men yo la? Oh. Kanpe la, bòs! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la, bòs! Kanpe la! Gade kote yon granmoun ap dòmi. Hein? Mezanmi, m pa ka pa salye l non, ka gen kèk pwoblèm li genyen. Granparan! Oh! Bon, sa w gon sote konsa? Ou menm ou kòve jis kote m ye ou vin nan moudon m la? Oh! E pa se ou? Non, m pa pran lanmen. M pa ka pa salye w, bon m pa ka pa salye w. Ou konnen depi m wè w m pa ka pa salye w. Bon m pa janm wè w menm non, kòman sa ye menm? Bon nou menm levanjil sa yo, kòman nou fè anmède kò nou konsa? Kòman sa k pase? Non ou anmèdan. Men kote m chita m ap fon kalm sa la ou vin nan moudon m chit la. Pale saj, kalme w frè. Non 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 m pa gen kalme m. Men kote m chita ou vin nan moudon m la. Ban m di w byen. Ou wè sa k t ap plis alèz la? Poukisa w pa di m fon ti chita anfas ou la pou n fon ti dyalòg? Ou pa menm bezwen nève pou w ap Non, ou pa gen pwoblèm pou chita non. Si w konnen w pral sèvi dyab avè m, chita. Se. Ban m di w byen, a chak fwa w wè m, fò w ap pale m de dyab, dyab, dyab. Poukisa w pa pale m de Jezi pito? Non, non, ou anmèdan. Ou ap pale de Jezi, se sa m Jezi a. Mwen m pa konn Jezi. Mwen se dyab la avè yon pye bwa m sèvi. Kòman sa? Pa pale m de Jezi. Li cho m ap pote pou li. Pou rezoud sa m te pwomèt li. Paske pwomès se dèt. M ap espere l la. M ap espere m wè si l p ap pase. Paske fanm sa, se yon fanm, e menm si li ta mouri, li ta pral nan lanfè, e m ap mande Bondye yon fòs ak kouraj pou l voye anj. Sa pou te ka fè nan sa k jodi a. Bann vòlè. E se bandi nou ye, moutre nou. Ou pa bandi. Chet men nou pèdi kòb la wi. Nou byen zèb la wi. Rele pye bwa. Ou anmède anpil wi. Kòm jodi la, ou pa m fon bon ti dòmi la, ou wè m gade m wè se travay m ap fè. Sa m ka fè? M fè travay wi. Sa m ka fè? Ou anmède m la. Sa m ka fè? Ou gentan konnen m gon pawòl Bondye pou m pataje. Depi m wè w fòk mwen pataje l avè w. Ou pataje avè m la, nan non dyab la. Nan non dyab la m gen tout pouvwa, m konnen se ou menm m konnen. Ou pataje avè m fò ta mache sou baton w la. Pa sa ye. Bon m wè se yon baton ki nan men w. Baton k la? Baton k la w di wi. Ban m di w byen. Wè daprè revelasyon Bondye ban m ba l mesaj la. Sa vle tout moun ki kwè y ap sove. Tout moun ki pa kwè yo, yo p ap sove ditou. Ou konn sèl sa m ta renmen w fè? M ta renmen w asepte Jezi. Sa fè plizyè fwa m di w sa. E m ap toujou la pou m di w sa. M ta renmen w asepte Jezi. Jis pou w kapab nan jwenn wayòm nan. Pou w kapab nan wayòm nan. Bon, m pa vle pou w rete deyò a ankò. Paske imajine w, yon ti gason tankou w, gade kòman w kòmanse granmoun. Men m panse si w antre nan Jezi, w ap pi jèn. Mwen kòmanse granmoun nan wi. Gade kòman w ye. Bon, men. La, m pa janm pale avè w. Lè w anmède kò w twòp. Ou wè la, se ak kounye a m konnen m bezwen w. Yo, al ekate nan fè l tounen jis pou l twouve l, pou l mete l pami zanj yo. Waw, bebe, m byen di w, de ou m ap pale la wi. Ah, ou t ap pale de mwen? Wi, de ou m ap pale la. Konnen ke fon bon ti tan nan pa renmen m, chita, chita renmen. Fon bon ti tan nan pa renmen m. Obliga ou fè travay avè m. Sa vle di w ap chèche m lontan. Fò w al travay avè m. M konnen la, o non granmoun nan m konnen voye m nan, nou menm se de konpè. M konnen w sèvi dyab. Tout dyab yo m konnen nan bat kò nou ye. Jan sa ye la, fò m pale avè misye pou l al travay avè m. Non monchè, ou wè la, ou wè la. Tout golwa yo. Pa konn gen de granmoun. Ou wè si gon granmoun se nan lanmè a li ye. Se dyab la m konnen. M konnen pa gen Bondye, se dyab la m konnen. Tande m byen sa m pral di w la. Ou wè la, ou wè daprè revelasyon mesaj yo ban m ba ou a fòk mwen ba ou l. Sa vle di yo ban m pataje l. Fòk mwen pataje l avè w jodi. Ou wè la, ou wè la, baton an fò fè mèvèy w. Mèvèy. Baton an fò fè mèvèy w. Mèvèy. O non de dyab kriminèl. Ou wè si gon mèvèy ki pral fèt la. Baton an fò fè mèvèy. Se Jezi. Ou wè kote jodi a m deklare o non de lwa ou m sèvi a. Fò m fè w O non de Jezi de Nazarèt, m ap mande w kounye a pou baton sa tonbe. O non de Jezi. O non de Jezi, se pou baton sa tonbe. O non de Jezi. Se pou baton sa tonbe. Men kòm mwen wè w tounen ti towo bèf gason. Apre nèg anlè a. Kòm fò tounen ti towo bèf. Apre nèg anlè a. Kòm fò tounen ti towo bèf. Tonbe. O non de Jezi. O non de Jezi. Tonbe dyab. Oh! Misye disparèt ankò. Misye disparèt ankò. Sa fè 2 fwa l fè sa. Mesye, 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 mesye. Ah. Tèt chaje, tèt chaje. Mesye, non peyi a pat konsa, peyi a pat konsa. Peyi a pat konsa. Ah, jan m wè nèg sa yo pati dèyè m nan la genlè. Ti Wil pa nan lav ankò. Ah non. Ti Wil pa nan lav ankò. Mesye. Ah non. Ti Wil pa nan lavi. Mesye. M sonje yon lè m te rankontre misye, m ap ba li levanjil la. Lè m lage viktwa sou li, misye disparèt. Men jodi a m kwaze ak misye ankò, m ap bay levanjil la, misye disparèt pi rèd. Kèt. Bon, sa pou m fè a misye? Fò m kwaze a misye yon twazyèm fwa kanmenm, fò m ba misye levanjil la kanmenm, fòk li asepte Jezi. Nèg sa fò m jwenn li kanmenm, fòk nou mache ansanm, fòk nou preche levanjil. Fò m jwenn misye kanmenm. Kèt! Misye, gade yon Bondye! Wouh! Granmoun! Oh! Mesye! Oh, oh, gade kote m tonbe non. Ah, gen Bondye gen dyab wi. Gen Bondye gen dyab. Levanjil sa fò m fon jan m pran l kanmenm wi. M ap pran l. Gen Bondye gen dyab mesye. Men m soti wo. Pa gen pwoblèm m ap pran l. Ti baton an pa bon la, misye, misye, misye fon jan avè m wi. M manke rete. Ata kounya m santi kò m cho. Gen Bondye gen dyab. M kwè nan dyab la kanmenm. E m ap pran misye. M ap pran misye kanmenm. Granmoun nan konn travay. Si pa konn travay la tounen kraze m m rete. M rete. Men m ap kraze ak misye. M ap kalkile gen sa mwen menm ansanm avè w te gen. Ou konprann? Bon, zafè Panse ke m te pwomèt ou mwen p ap kite w, m ap toujou la pou ou. E m pa ta vle pou fè sa k pa sa sou mwen, bebe. Non, m p ap janm fè sa k pa sa sou ou. M p ap janm ka fè l. Ou si nan tèt ou, bebe, ou p ap fè sa k pa sa. Non, m p ap janm ka fè l paske m gon moun nan vi m deja. Ou kwè w renmen m, bebe? Wi, m renmen w. Ou renmen m? Wi. Se menm fè ti pou mwen, bebe. Lè m ap kalkile, bebe, ou kwè ke ou se vrè moun pa m nan? Wi, se moun pa w la. Wè, bebe. Si yon jou ou ta mouri avan m, ou ta va ale nan lanfè, si pa gen tout chans pou ta va ale nan paradi. Mwen kwè m, m ap mande Bondye yon fòs pou l voye anj yo al ekate lanfè jis pou m twouve w, pou m mete w pami anj lòt moun yo Bondye mete kote l ap gide yo. Yo nèg sa yo pati dèyè m nan la wè Ti Wil ta nan lavi. Ah non, Ti Wil pa nan lavi. Bondye papa. Men m pa wè ni ki wa Letènèl. Lè mwen m ki rive jodi a, mesye. Kèt, kèt, kèt. Mesye, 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 mesye. Èske se lanmò a m ki rive? Mesye. W ap jwenn yon moun renmen w konsa non bebe. M konnen sa. Ou ka bouke jwenn yon moun renmen w konsa wi. E moun sa, ou ka bouke nan vi moun sa men jan m konn trete w la, li p ap trete w konsa non bebe. M konnen sa men m p ap janm fè bagay konsa. Li p ap trete w konsa. Ou p ap janm fè bagay konsa, ya vre? Non m p ap janm fè l. Ou si bebe? Non m p ap janm fè l. Gade m nan zye. M p ap janm fè l. Ou p ap janm fè sa? Non. Ou p ap janm fè l? Non m p ap janm fè sa. Gad kote m manke cho. Men sa, sa, ki nèg sa yo ye la mesye? Kidnapin oubyen? On granm maten konsa mesye nèg yo ki okipe on zòn konsa nan moman? Ah non. Tèt chaje. Wouh! Mesye, se pa m ki mete m deyò la mesye. M manke cho. Manke cho papa. Mesye, fè si m pa ka kaka nèg sa sa man la. Papa m lage m papa, yo pa wè m ankò papa. Mesye, papa, zanmi, wi, bon zanmi. A se vizyon m pou ou anpil. Anpil, anpil. Bebe, m gon sipriz pou ou, bebe. Ki sipriz ye la? Si frè m yo, kijan nou ye? Nou anfòm? Nou konnen m renmen nou e m konnen nou renmen m tou. Nou ale al abòne ak chanèl la. Nou fè sa kounya, pataje yo. Epi Bondye a beni nou.